Ki tenten de konsèy de tranzisyon ke n ap pale la a? Li pa egziste okenn kote nan konstitisyon an. Okenn kote, jamè. Donk, blan k ap ba w rekòmandasyon konsèy de tranzisyon, e nan labou, l ap pase w kòm nèg nwè. Paske l pa nan konstitisyon. Se yon grenn bagay ke w dwe fè. Se yon premye minis ki dwe egziste. E responsabilite premye minis lan a kabinè ministeryèl la, 1, rétablissement de la sécurité, 2, organiser des élections, 3, netwaye sistèm jidisyè a k a 80 pousan kowonpi, ki pa ka bay jistis nan peyi a. Pa egzanp, nan peyi Salvadò, prezidan Salvadò a, si misye t ap koute blan, misye pa t ap pi gwo prezidan nan Amerik Latin jodi a. Sa se klè, sa se si, sa se si. Se peyi ki gen plis sekirite. Wi, men fò l veye zo l tou wi, Stanley, paske yo pa vle wè l dlo. Misye pran dispozisyon pou l fè bagay yo. Kisa prezidan Salvadò fè? Misye achte zam, 137 milyon dola ameriken zam pou lapolis e pou lame. Blan an pa t vle non. Li fè l. Li fè l. Li kase ren gang yo. E anvan l kase ren gang yo, silvouplè, prezidan Salvadò a, li kase ren oligak a lidè politik ki te nan gang. Trè byen. Donk jodi a pa gen wout pa bwa. Si jodi a nou vle retire Ayiti kote l ye a, afè konsèy de tranzisyon k pa nan konstitisyon ki vin vòlè, se ren yo. Apre sa, monte yon inite espesyal ki gen 1500 polisye, 1000 sòlda, ki ba w 2500 zòm, ba yo antrenman espesyal pandan 90 jou, antre Bank Santral, pran 100 milyon dola ameriken, al achte zam kote w ka jwenn yo, ame ekipman sa yo, epi ou kòmante met zam sou oligak a tout lidè politik anvan w desann atè a nan gang yo. Trè byen. Pa gen wout pa bwa non, frè m. Trè byen. Bon, la, sa vle di ke mwen menm mwen tande fòmil ou an, men ou konnen ke se yon fòmil ki pral mennen nou vè yon, m pa ka di yon jenosid, men li pral mennen kanmenm a yon sèten masak. Pa p gen jenosid. Non, alò, se mwen ki di jenosid la, men antouka, ann retire jenosid la, l ap mennen nou kanmenm a dè masak. Paske pa bliye ke moun. Non, li p ap mennen w a masak. Moun w ap di ki oligak yo, pa bliye, pa bliye, Prezidan Salvadò la. E pa bliye, e pa bliye, e pa bliye. 62 mil gang li gen nan prizon, wi. Wi, men pa bliye, Stanley, Salvadò pa Ayiti. Ok? Ayiti pi piti ke Salvadò. E oligak ann Ayiti yo, se yo menm ki finanse gang yo an pati avèk dè moun nan entènasyonal.